Jezi beni nou mes chers amis, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Alò pou moun ki pa rekonèt mwen, non pam se Soeur Marie-Line Senard, mwen mache nan Legliz de Dieu Liberté par la Parole, dirije pa Pastè Dieunel. Alò map fè nou konnen ke mwen se yon nouvo manb e ke Frè Benel ke envite m pou m patisipe nan chanèl YouTube li a, ki se Levanjil Sove a. Alò, mes chers amis, mwen kontan pa dèske mwen kite yon ti videyo sa pou nou, ke malgre l kout, malgre l trè kout, Men trè byento nou gen pou nou wè vizaj mwen, trè byento nou gen pou nou pale plis, trè byento nou gen pou nou fè plis bagay sou chanèl YouTube la ki kapab fè w yon ti jan rilaks, sa kapab etone w dèske nou pa wè moun k ap pale ansanm avè nou, men nou wè vizaj la, sa ka vrèman etone nou. Men m ap mande nou, nou pa bezwen dekouraje, pran pasyans. Trè byento nou gen pou nou wè moun k ap pale ansanm avè nou. E n ap wè sèvant sa k ap vin pale ansanm avè nou. Dakò? Mwen salye nou nan non Jezi e m espere nou trè byen anba gras de Dye. E m ap fè nou konprann ke tout moun ki poko aksepte Kris kòm Mèt e Sovè pèsonèl yo, M ap ankouraje nou pou nou fè sa, paske le tan est court. Pa gen tan deyò ankò. Moun ki poko fè sa, moun ki poko jwenn manje sa, moun ki poko benyen anba gras sa, mwen ta swete nou pran l. Si nou pran l anyen nou p ap pèdi. Si nou aksepte l, okontrè, n ap gen yon lavi ki p ap janm fini. Mwen, m ap mande nou, pa dekouraje. Aksepte Jezi kòm Mèt e Sovè nou. Pa kite lemonn pran tèt nou, paske Jezi ap retounen. Alò, mes chers amis, pran Jezi, aksepte l kòm Mèt e Sovè nou. Okontrè, lè nou fin aksepte l, lè nou fin pran l, lè nou fin manje manje sa, lè nou fin benyen nan bon dlo sa, n ap wè ki garanti l gen nan nou. Dakò? Alò, m pa p ret anpil tan. Sonje m te di nou ke nou gen pou nou wè, nou gen pou nou pale, nou gen pou nou fè entèvyou, nou gen pou nou fè yon emisyon, men pa dekouraje. Travay la di, men anpil men n ap rive kanmenm e nou gen pou nou avanse plis nan chanèl YouTube la. Alò, m ap mande nou, lè nou fin gade l, pa ale san w pa klike, pa ale san w pa abòne, abòne chanèl YouTube la ki se Levanjil Sove a, envite lòt zanmi w, fanmi w pou ka vin gade ansanm avè nou. Ede nou pataje videyo sa. Ke Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Jezi. Mwen renmen nou anpil. Bye. Adios.